Like a Hellcat. Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a. Epi, jodi a, rapid vit, nou pwale, e menm avan ke ou gade videyo sa, m swete ou al abòne ak chanèl la. E jodi a, nap travay sou yon videyo kote nap montre w kòman ke ou ka, wap vizibleman sou WhatsApp, ou ka anliy, moun nan pap wè, ou ka li tout mesaj moun nan voye ba ou, li pap wè si w li yo, but se sou sa nap travay aswè a la. M swete nou abòne a chanèl la pou lòt videyo kap vini yo. Ok, nou pral kòmanse. Nap antre dirèkteman sou WhatsApp. Lap moute konsa, ok. Nou prale anlè, bò nan 3 ti pwen ki anlè yo, nou klike sou li. Li pral ba ou l konsa. Sa depan de ki lang ki telefòn ou an ye. Mwen pa m nan, li make paramèt. Ok. Nap pran premye opsyon an, ki se konptè. Nap pran premye opsyon an ankò, ki se konfidansyalite. Ok. Se la nou pral montre w kòman pou fè nan chak opsyon ki la. Ok. Via tout le monde. Gen anpil moun le pli souvan ki konfonn lè yo klike sou sa, lè yo pran tout le monde, sa vle di lè w anliy moun nan pap ka wè. Non, moun nan ka bouke wè, men lè ou pa anliy, li pap ka wè a ki lè ke ou te anliy. Sa vle di, nou prale la. Premyeman, si ou vle ou ka pran tout le monde, sa vle di, si ou vle ou ka pran mes contacts, se moun wa vle a ki pou wè w, se kontak ou ki pou wè w. Si ou vle tou, ou ka pran pèsòn. Sa vle di pèsòn pa pou wè w. Pou mwen menm, m ap kite pa m nan la, paske mwen menm m pap fè l, m ap senpman montre nou kòman pou nou fè. Ok. La, se sa ki gen rapò a pwofil ou. Si se kontak ou vle ki pou wè l, si se tout le monde ki pou, ou vle ki pou wè l, si se pèsòn, w ap klike pèsòn. Ok. Se 3, sof ou chwazi yonn, sa ke ou ap fè a, ou chwazi yonn oubyen ou chwazi lòt. Sa ankò ki gen rapò a akti. Ou konn wè yon seri de ti enfòmasyon ke ou mete anba WhatsApp ou, anba non, lè w fin mete WhatsApp ou, ou konn ekri yon ti enfòmasyon mete ladan l, sa se sa ki pou pèmèt ke ou wè. Sof kontak ou, oubyen tout le monde, oubyen pèsòn. But mwen menm m kite l konsa. Men ou menm, si ke w ap fè l, si w ap pran priz la la, w ap konnen kòman pou fè l. Ok. Sa se stati. Se toujou menm bagay. But ou vle pou moun wè, ou pa vle pou moun wè. Bon, se toujou menm bagay. Ok. La nou tèmine. Ou tèmine. Lè ou rive la, konnya, se sa ki gen rapò a lekti. Sa gen rapò a lekti. Lè ke ou wè moun nan ekri w, ou konn wè 2 ti ba ble, 2 ti ba ble ki make, ki lè moun nan ekri w, epi kon ou ekri moun nan, epi kan moun nan wè mesaj la, epi ou wè 2 ti ba ble a monte. But, se sa ki gen rapò, si w pa vle pou moun nan, lè ke moun nan ekri ke w gade mesaj ou pa vle pou ti ba ble, w ap dekochte. Konfimasyon de lekti, sa vle di w ap dekochte. Ok? Ou dekochte konsa. But, moun nan pap wè aryen. Pou mwen menm, m ap kite pa m nan konsa. M ap kochte ankò paske mwen menm, se tès yo m ap fè, m ap montre nou. Dakò? Ok. N ap retounen nan dezyèm pati a. N ap soti sou WhatsApp la. Pou dezyèm pati a, nou prale nan Google Play Store. Nan Google Play Store. Ok. Dirèkteman, n ap desann yon aplikasyon, yon aplikasyon ki se, ok, yon aplikasyon ki se Direct Chat. Yon aplikasyon ki se Direct Chat. Pa m nan deja ouvè. Pa m nan deja la, sa vle di m ap annik m antre sou li. Ou menm si pa w la potko te enstale, ou t ap annik enstale l epi apre ou antre sou aplikasyon. Ok, n ap ouvè. Lè l rive konsa, l ap ban nou de ti klòch pou nou kochte. Ok, nou kochte premye a. Nou ale. Ok. Nou kochte ankò. Nou retounen. Nou kochte dezyèm nan. Nou ale. Nou kochte ankò. Kounye a li ban nou pou nou otorize. Fòk nou otorize sa ke n ap fè a. Nou otorize. Ok. N ap swiv. Nou tounen. L ap mennen nou nan kòmanse. Ou sou menm, pandan ou fin kochte, ou retounen, li mennen w nan kòmanse. W ap peze kòmanse. Li pral mennen nou la. Lè nou rive la, kounye a, nan yon ti flèch anba, sou dwat, ou klike sou li. Ou klike sou li ankò. Toutotan ke ou wè ti flèch la, w ap klike sou li. Ou klike sou li. Ou klike sou li ankò. Epi, se la a. La a, li vin ba w yon ti flèch ankò. Bon, n ap klike sou li toujou. Epi se la l ke l mennen nou. Ti flèch la mennen nou la. Ok. N ap klike. Wè, wè, m kwè w ap wè aksyon k ap fèt la. N ap klike sou ti kare nan mitan an, ti won, ti bagay ki fèt tou won an nan mitan an. Nou klike sou li. Epi l mennen nou. Chak sa l ban nou, nou klike sou li. But w ap wè aksyon pou fè a. Waw. Nou wè gen 6 ti kare. Nan 6 ti kare ki la yo, nou pral klike nan sa ki fè tankou se kle a. A P P S. Nou klike sou li. Ok. Li mennen nou la. Messenger, Instagram, WhatsApp, 3 aplikasyon sa yo la. Si w ta vle, li gen 4 aplikasyon, yon aplikasyon Hangouts pou mesaj. Si w ta vle add yon lòt kont ou genyen ankò, ou ka toujou add li sou menm aplikasyon sa paske li ba w yon kote pou add. Ok. Bon, kòm mwen menm m pa itilize, m p ap itilize Messenger sou li, m ap dekochte, dekochte, dekochte Instagram, m ap itilize sèl WhatsApp, but m tou kite WhatsApp la ladan l yon fwa. Ok. M ap retounen. Talè, pou m fè yon tès. M pral ekri yon moun pou m fè l. Ekri m pou m wè n ap fè yon tès. N ap fè yon tès. M pral ekri nan yon gwoup, petèt yon moun nan gwoup la ka ekri. Ann eseye nan yon lòt gwoup ankò, petèt yon moun te ka ekri. Ok. Yon moun pral ekri nan gwoup la. N ap kite l ekri. Wè. Li tou monte, li tou monte sou aplikasyon ke m sot telechaje a. Men li, li tou monte ladan l. Mwen menm m tou klike sou li. Wè, tout mesaj l ap ekri m ap vini ladan l dirèkteman. Ok. Tout mesaj l ap ekri m ap vini ladan l dirèkteman. Mwen kwè nou wè. Mesaj l ap ekri m yo. M ap vini ladan l. Ok, mwen kwè nou konprann. Dakò? E, yon ti egzèsis ankò nou vle fè. Sou lè yon moun ekri w, ou pa vle pou moun nan wè si w lib. Sitou lè l voye voice ba w. Lè moun nan ekri w, ou pa vle pou l wè, ou prale dirèkteman sou aplikasyon an. Lè moun nan ap ekri w, ou p ap antre sou WhatsApp la non. Ou p ap antre sou WhatsApp la, ou prale dirèkteman sou aplikasyon an. Aplikasyon nou sot telechaje talè a. Nou sot telechaje l talè a. Nou pral antre sou li. Ok. Ki se direct chat. Nou antre sou li. Ou prale dirèk sou aplikasyon an. Ou li. Sa vle di, lè moun nan ekri ou p ap wè l konsa non, men l ap tou parèt yon fra, l ap vin tankou s on WhatsApp kon klike sou li epi l parèt. Epi se konsa ou prale ladan l, ou pale a moun nan. Ou pa louvri sa li ekri w la non, sou WhatsApp la non, ou ale sou aplikasyon an, epi ou ekri, ou pale a moun nan, moun nan p ap janm wè lè w anliy, li p ap wè si w anliy, li p ap wè ou menm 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 depi w anliy, but se sou aplikasyon an pou w ale. Si w gen malè w al ouvri WhatsApp la, l ap wè w. Ok. Epi, lè yon moun ekri w yon mesaj, voye yon voice ba w, ou pa vle wè kite si w li l, paske sou aplikasyon an, li fò difisil pou li voice ou li, ou p ap kapab, e w ap tou ale sou WhatsApp la, ou pran yon voice. Premyeman, ou pral kreye yon gwoup. Ban m fè l. Ou kreye yon gwoup. W ap mete yon moun pa ou ladan. Yon moun pa ou, yon moun ou panse k p ap fache lè l wè modifikasyon an. Ok, w ap chèche yon moun, ou mete nan gwoup la. Aprè, menm lè aprè ou pral retire l ankò pou rete ou menm sèl nan gwoup la. Men, but, w ap fè l a yon moun kanmenm. Ok, ou fè l a yon moun, ou kreye l. Ou ekri kenpòt bagay. Ou ba l non. Ok. But, li deja yon gwoup. Ou vle retire moun nan nan gwoup la kounye a? Ou gentan retire l. Ou menm sèl ki rete nan gwoup la kounye a. Ou menm sèl ou nan gwoup la. Kounye a la, kisa ou pral fè? Lè moun nan ekri w, lè moun nan voye yon voice ba w, kisa w fè? Ban m chèche yon voice, m ap montre nou. Ban m ale avèk nou anndan yon gwoup, m al pran yon voice. Moun nan annik voye voice la pou ou. Ok. Men voice sa, nou poko, li poko koute. Non, ban m ale nan youn ki detache, k ap pèmèt nou konprann pi byen. Ok. Rose. Sa se voice li poko koute, m poko koute l. Sa vle di, m pral koute l sou yon gwoup. Sou gwoup m sot kreye a, m pral koute l. Ok. Men gwoup m sot kreye a. La. M pral koute l. Kòman nou ye mezanmi, kòman nou ye? Mwen wè yon bagay, mwen wè gen 37 moun nan gwoup la. Gen sa k ap soti, men sa k rezon ki koz pou gen 37 moun nan gwoup la, m kwè fò e ta 37 abòne pou chak moun ta jwenn. Epi m kwè apèn m ka jwenn yon 5 abòne konsa, 5 moun ki abòne avè m. Pero n ap fè yon bagay mezanmi, gen enpe menm depi yo fin abòne ansanm avè w yo tou dezabòne. A sinon, si n ap fè yon bagay nou fè l, si nou ka ede lòt pataje nou ede lòt pataje, epi nou fè bagay la byen. Ok. Nou tande, m fin koute l, pou otan, si li menm l al gade nan kontak li l ap wè poko janm gen yon moun ki koute l. Se sou yon gwoup m pran l, m ap montre nou talè, m pral nan menm mesaj la n a pral wè tankou se yon pa e pa yon mesaj ke m te koute deja. But, se konsa. N ap retounen, si se yon moun ki te fè l tou, ou t ap annik pran l, ou kopye l epi w al mete l sou yon gwoup ke ou kreye, ou menm sèl ki ladan l, ou kreye a yon moun apre ou retire moun nan, ou menm sèl ki ladan l, epi lè w fin gade l, ou fin tande l, epi but, ou tou kite l. Ok. Ban m ale sou gwoup la pou m montre nou mesaj ke m t ap koute a. N ap wè se pa yon mesaj ki te li l ye. Waw, genlè m pase l. Ok, men mesaj la. Nou wè l toujou rete menm jan. Si l te li nou t ap wè. Ok, ban m li l ankò pou nou wè. Kòman nou ye mezanmi, kòman nou ye? Mwen yon bagay, mwen gen 37 moun. Se menm bagay nou t ap tande talè a, but kounye a m li l, ou wè l pa vè ankò, li vin ble. Ebyen, ok, se ti videyo sa m te pote pou nou. Yon lòt fwa ankò, m swete nou al abòne ak chanèl la pou nou jwenn tout dènye videyo k ap vini yo. Dakò? Mèsi, se sa m te pote pou nou.